ou konnen frè m. Wi, frè ou byen jere m. Ou konnen fòk gen sa. Ou konnen misye pa misye, misye, ou konnen misye ba yo. Ou konn sa l ye a. Ok. Wi, freo. Di nou. Talè, m pral fè yon apèl la, m ap vin. Dakò. Pa gen pwoblèm frè m. Cheri, sa m ap di w la, ou konnen ou menm se youn nan moun ki pi bèl fi sou latè a ki egziste pou mwen. Ou konnen m renmen w anpil. Gen de fwa m di w yon seri de bagay m pa nan yo, ou toujou panse ke sa m di w m pa nan yo, ou toujou panse m nan yo. Ou konnen m renmen w anpil bebe, m p ap fè erè menm non avè w. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. M swete w kenbe mo w. Non, pa poutèt sa jodi a. Ou wè m ap pwomennen avè w, m vin chita la pou nou bay blag, pou nou konn tout sa nou gen pou nou pase tou. Ou konnen, m te di w sa deja, m p ap twonpe w bebe, m renmen w anpil. Se pa li sa? Jan l fè ye konsa? Kiyès moun sa Louis? Jan w fè ye konsa? An se konsa nou ye nou menm gason ayisyen? Louis se konsa w ye ou di w pa gen moun, w ap plede annuiye m, w ap plede ekri m nan telefòn tout tan, w ap di an se dènye okazyon w bezwen jwenn avè m pou w ban m pou m di w yon dènye repons. An se konsa? Wi, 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 pa gen pwoblèm. Shit! Depi frè m rat resi pran nan pèlen. Talè, talè m ap rele w tande, m pral regle yon bagay la, talè, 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 m ap rele w. Wi, Louis, ou poko janm ka ban m yon eksplikasyon non de demwazèl la. Kiyès li ye? Sa k pase? Ni nou pa wont. Oh, m pa t janm panse sa. Sa k pase, Louis? Pa janm rele m nan telefòn ankò. Sa k gen la? Sa k gen la freo? Sa k gen la? Pa gen anyen frè m, ou konnen. Pa gen anyen. Pa gen anyen, an nou pou pral di m sa k pase a. Kòman pa gen anyen? M avè w, demwazèl la ap pale tout pawòl sa yo, di m pa gen anyen. E ou fèk di m konsa ke se sèl mwen w gen, pa gen anyen antre ou avè l? Cheri, m pa rekonèt ti dam nan non. Ou pa rekonèt li? Ou pa rekonèt li l ap fè zen konsa la? Kòman ou fè di m ou pa rekonèt demwazèl la li? Non cheri, e pa vre, m di w. Depi m di w yon bagay, kwè nan mwen menm. Kòman kwè nan w? Konsa l vin fè m wont la ou di ke ou pa rekonèt demwazèl la? Pa gen bagay, gen pozisyon nou pou nou diskite bagay sa. Ki pozisyon? Kote l fè m wont lan la a, w ap vin di m gen pozisyon toujou? E kòman w fè bay manti konsa nou menm gason? Kòman w fè bay manti konsa Louis? Lakay ki bò? E lakay, e nan kay li te fè diskisyon avè w la? M pa manyen m. Kòman lakay la? Pa manyen m Louis. M pa nan wout avè w. Fè wout ou. M pa nan wout avè w. Poukwa w ap fè m sa? Alò, Pa pale avè m, pa pale avè m, ban m tout se menm. Ou gen rezon vre ke ou yon jan fache, ba sa ou gen tout rezon. Sof ke, premyèman, m te ka di w eskiz pou sè m nan, pou frè m nan. Non, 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 non. Alò, mwen menm, wont sa ki ke m pran la, m pa ta pran li. Si ke mwen menm m te poze san m, m pa t nan pale avèk moun. Alò, se konsa gason ye, se konsa ye, bon nou tout se menm, nou tout se menm nou ye. Non, alò la, alò la, non, ou pa dwe twonpe konsa, paske tout moun pa menm. Ok, ou gen rezon pa di tout moun, tout moun, tout gason se menm. Yon sèl peyi, peyi pou tout lòt yo, men tout moun, tout gason pa menm. M pa t janm panse sa. Non, paske, ban m di w, de wè w nan fèt la, de wè w nan fèt la. An w te la? Wi, m te nan fèt la, paske, imajine w, m te nan fèt la, men. Se frè w? Se frè m. Men m pa t janm gen chans tankou m ta di w de wè nonm nan, m ta di w sa se li gen madanm, li gen yon fanmi. Men, m pa t janm panse si bagay sa te ka pase. An se frè w? Wi. An si m te mouri la, an ou t ap konpleks, ou te nan fèt la, ou te wè m, pa vre? Ou rekonèt, ou te wè m. A vle di, si m te mouri la, m t ap mouri nan je m. Non, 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 sa pa t ap janm ka rive, sa pa t ap janm ka rive. Ou wè sa m vle di w la? Bon, sa pa t ap janm ka rive. Jwenn m sa pa t ap janm ka rive. Gad yon koze! Franchman, m santi m wont. M si de konsa, kèt, kòm se plas mwen ki pa la, kòm se plas mwen ki pa la, donk m ap just bloke misye sou tou de telefòn mwen paske m pa nan kontak ansanm avè l ankò. Yo frè, w ap bay manmi anpil pwoblèm, man, anpil pwoblèm. Paske chak fwa manmi vin lakay la, li pa jwenn lakay la, mwen menm li toujou ap mande m pa konn kisa pou m di l paske m pa konn kisa w ap regle. Epi tou w pa janm di m anyen. Yo bro, e pa anyen m ap regle bagay ke pou di bagay dwòl non menn. Pwoblèm ki genyen an, lè m vin sot travay menn, m wè chita lakay la, m raz anpil, fò m oblije pran lari a menn. Men se pa sa l ye menn, se gran fanm ye. Si w gon bagay w ap regle, ou sipoze di m sa lè manmi vin sot travay. Pou m konn kisa m ap di manmi an, manmi vin an kot frè m al anvè m, m pa konn kisa pou m di l, m pa konn kisa pou m reponn, ou pa janm di m ki kote w ale menn. M santi m gen pwoblèm afè chita lakay la, afè bagay, bon, bagay sa m fè menn. Yo, dèfwa m lè m sot travay, m vin chita lakay la, m santi m raz menn. M oblije benyen met rad sou mwen, m pran lari a menn. Men manmi toujou panse se yon bagay okontrè ke m ap regle menn. Se pa pou di anyen, se m santi m raz lè m lakay la menn, se sa, e pa anyen ki mal. Yo, manmi pase anpil mizè avèk nou menn. Ou konn ki mizè manmi pase pou l grandi nan laj nou ye la. Manmi gen 3 pitit, ou konn sa m vle di w la. So, ou wè kòman l travay di pou l ka ede nou nan tout sa n bezwen men pa eseye fè manmi an fache bro. Ok, m konprann tout bagay menn. Ban m esplike w. Men sa k fè ou wè m pa ka ret lakay la konsa menn. Sonje ti dam nan nou te jwenn nan ba a? Se sou li m bezwen met kontwòl menn. Ki fè ou wè lè m sot travay m oblije pran lari a menn. Dèfwa. E pa anyen mal m ap regle menn. M ka konprann w ap met kontwòl sou manzè men sa pa ka fè w pèdi atansyon manmi an menn. Fè manmi an fache chak de lè manmi an fache. Depi l vin sot travay li pa janm jwenn ou la. Bat yon jou lè manmi an vini pou l jwenn ou sot travay. Annapre ou ka rete ou ka sòti ankò. Men bat lè l vin sot travay pou l jwenn ou la menn, ann jere sa menn. M ka konprann sa frè men banm di w menn. Bliye sa. Eseye fon eseye bliye sa. M kwè li la pou jan difisil pou ou bliye sa, men eseye just fon bliye sa. Dakò? Paske sa pase deja. Sa pase deja, just panse nan yon fiti kounya. Dakò? But m vrèman dezole pou sa k pase a. Non, m pa di se avè m. M pa di se avè m. Jiska sèten m pa janm di se avè m. Sof ke just eseye relax. Ok, eseye kontwole l. Ban m di w, gade prè, gade prè, gade prè, gade prè. Ok? E se sèl sa pou fè. Just respire. Ok? Ann fè yon bagay. Respire. Pwofon. Mwen vle w pou pale m pou w eksplike m e moun sa. E pa e moun sa non, pou eksplike m èske misye gen vi li? Èske misye, kòm mwen di mwen menm avè l, kominikasyon mwen avè l fini, tèmine, men m ta wè misye nan wout. Gade si l t ap pase nan yon rèl pou l kraze wout la ban m pase. M di w sa, m di w sa, li gen madanm li, sa se madanm li. Ah bon? Mwen menm, bon, mwen m pa t konnen si se bagay, paske mwen menm, Sa ka rive w tou wi, ou ka toujou di m ou se te bagay biznis, tande, silteplè, se bagay biznis m t ap regle mwen menm. M pa t konnen, se bagay biznis. Ebyen bay biznis, bay fanm tou. Non, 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 paske kote n te ale kisa, se biznis nou li ye, ou wè sa m vle di w, but non, e se just eseye bagay sa, dakò? Paske, ban m di w, paske tout sa fini. Pa mwen, pale, pale nòmal, pa mwen, pa mwen, ban nou tout semèn. Ok, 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 sa ki pase? Sa ki pase? M ka konprann sa frè, bon m di w menn. Lè w wè m soti travay la m vin lakay la menn, tout ide m se lari a pou m pran. Ok, m ka eseye konprann ou e gran frè m ou ye, ou pot yon konsèy pou mwen, m ap tande w, m ap tande tout sa w di a, n ap jis chanje sa menn pou manmi an pa fache ankò. Yo fò n fon jan pou n jere manmi an. Pase manmi pase anpil mizè avèk nou, konn sa yo fè. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, nou grandi san papa, nou pa gen papa, se sèl manmi an ki genyen, men fòk nou jere manmi an pi fè. N ap jere sa. Konprann sa m vle di w la? N ap jere sa. Fò n jan pou n jere manmi an, pou manmi an pa resi fache avè nou, pou pa fè move san, pou pa fè kòlè menm, paske manmi trè trè di nou. M konn sa, m konn sa. Ok, sa n ap fè? N ap tou ale. pa panse w t ap vin sot travay bonè konsa non manmi. Bondye voye m vin bonè pou m ka kenbe nou. Pou m ka kenbe alanvè. Men grann, talè m t ap pale avè w la. Nan kisa man? Kanpe, m ap pale ak Jimmy kounya. Se pa n t ap fè non, se jis nou t ap fè ti pale la, kòm m t ap esplike paske pa sipoze fè w fache vrèman paske nan lè se pa anyen l ap regle nan lari a men se te jis lakay mwen. Ou kon moun ki p ap regle anyen, ka pase 24 èdtan nan lari a. M vini jodi, m pa jwenn li, m vini demen, m pa jwenn li, m vini chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, m pa jwenn li. Ou kwè l posib? Men m pa kwè l p ap fèt ankò, manmi. Sa k p ap fèt ankò a? M pale avè l. Avan yè l di m sa p ap fèt ankò. Chak jou l di m sa p ap fèt ankò. Chak jou l di m sa p ap fèt ankò. Se tiye a nan fè vye tiye m. Èske w wè l panse l ka konsa? Non, l pa ka konsa. M gentan pale avè l deja. Ou pale avè l? Non, nou bezwen nou pral lakay la pou mwen avèk alanvè fò nou pale. Jodi a fò m mete fen nan bagay sa. Fò m met fen ladan l. Swa alanvè tchwe m ou m tchwe l. Non, non, m gentan pale. Bon, poukisa tout bagay sa? Ban m di w. M pale, m pa pale ansanm avè w si w pa vle m dwose figi w anba kalòt. Ou bezwen kalòt nan lari a? Non, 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 kalòt, non. Ou pa vle kalòt nan lari a, pa vre? M pa vle moun ap wè sa k ap pase a. Mwen avè w m bezwen nou pale. Ou tande? Sa w vle ansanm avè m di m. Di m sa w bezwen di m. Tiye w bezwen tiye m. Hein? Fini w bezwen fini avè m? Ann ale non. Bon, m panse la nan lari nou ye la. Poukisa ou oblije ap fè tout bri sa a? Ann al lakay la pou nou pale. Se swa ou kite kay la ban mwen, o mwen m kite l pou ou. Poukisa kite kay la? O w obeyi. Sa w panse fè? Ann ale la, ann ale. Hein, sa w di m sa w panse fè ansanm avè m? Non, plizyè fwa m al lakay la. Plizyè fwa w al lakay la kilè? Tande, tande. M al lakay la. Men e pa rad sa yo k sou mwen, chak jou m al lakay la. Chak jou w al lakay la, ou gen ni pou veye w ale tankou yon moun k ap vòlè, ou met rad sou ou, ou pati ankò. M pa konn lari bay. Di m sa w regle nan lari a. Di m sa w regle pou m ka konnen. Ann pa pale nan lari man. Ann pa. Ok man, ou konnen m pa t ap janm vle pyès bagay sa w ap di a rive. Donk, m panse w ka eseye konprann mwen, bebe. Mwen avè w nou pral lakay la pou nou pale jodi a. Fòk mwen avè w nou pale. Ah cheri, kite bagay sa non, bebe. Poukisa tout tan ou ap, ou konnen. E pa bliye, m pa bliye non. Nou pral mache aprè m pa bliye. Poukisa tout bagay sa la? M pa bliye. Gade jan w bèl. Gade jan w bèl. Wi, gade jan m bèl. Ok, pou pale ak pitit gason. Kiyès pitit gason? Pitit gason k ap ban m pwoblèm nan? M pito di pitit gason pase se ou menm. Ah, ou pa vle m? Epi vle m pa vle w, ou kwè yon manman ka wè yon pitit ap pase tout bagay sa pou yon pitit ap yon manman pase tout travay sa? E ou kwè l panse l pa dòmi nan nwit, li pa dòmi lajounen, m pa gen pou l nan travay la, m pa ka travay? Non, m pa konn anyen, m pa konn anyen, m pa konn anyen. Pèsòn, m pa vle w. Non, m pa konn anyen. M mande w eskiz pou li menm. Vrèman pou li, m mande w eskiz. Dakò? Bon nou tout se menm wi, w ap toujou kapab mande eskiz pou li wi. Pou m ka esplike w sa pi byen. Ban m di w, pou m ka esplike w sa pi byen. Sa w panse si w te ka fè m jwenn nimewo telefòn ou, nou ta konekte epi pou m te ka. M pa kapab. Da love. Tankou men, manman yan panse l gen pawòl fasil. Ah, ok, ok, dakò, yo, ba m twòp pawòl. Ou wè m fè l dous. Nou pral lakay la, kòm li panse m pral lakay la tousuit wi. E sèl pwoblèm sa m gen, papa, pwoblèm kay la. E kisa w fè nan lari a tou? M pa ka ret nan lari a. Wè la, ti madanm mwen m ap veye la, frè m. Lè sa m konnen li p ap pa pase nan zòn nan la menm. Ou te gen randevou avè l? Ya. Si m pa t gen randevou, m t ap vin rele w vin chita la. Bon, jan m ap viv bèl sè m menm. M ap viv sista wi menm. Ya, l ap, li prèske rive la wi frè. Men li pa di w si l ap vin avèk ti zanmi l nan. M pa konnen si l ap vin ansanm avè l. Li ka pa vin avè l tou. Li sipoze pale a madanm ou lè l ap vini yon kote, ou konnen men. M pa gen chans ak fanm sa non. E yon lòt bagay ankò frè. M wè medam sa yo tout tan yo ansanm. Ou kwè se yon zanmitay ki konsa? Bon, m pa ka di w non men kòm m toujou wè yo ansanm, m pa konn si se zanmi yo zanmi. Jan m wè medam yo la, m pa konn zanmitay. Monchè, m pa ka di si se zanmi yo zanmi byen paske m wè yo alèz anpil. Ya. Yo alèz anpil. Nan jis, m ap mande ti mennaj mwen sa m wè lè l vin la, m ap mande sa l ye. Non, paske gen de bagay fòk nou ta dekouvri. Ya. E bon m di w, si, bon si lè w gade sèl, e sèl li ye. M pa wè sèl sa. Yo, mwen m p ap bay vag. M pa m bay vag tou non frè mwen. Woy, tonnè boule m sa e ou k ap bay vag. M pa fè sa monchè. Bon m pi gran pase w ap fè, w ap fè sa. A e ou k ap la se jan m damou madanm mwen la. Pandan m ap di sa men fanm nan rive. Ay! Kèt. Sa fè w bèl konsa? M fè m bèl pou ou. Waw. Se anvi w anpil. Mwen renmen tou. Tèt mwen. Waw. Tout moun sa gen. Sa regle kon bagay. Men la, m ap panse avèk ou. Men epi. Sa regle. Mwen la, konn. Tout bagay ok? pa janm wè san moun ankò. M toujou avè w. M toujou, m souvan wè nou ansanm epi nou okipe. Ou pa rele l, ou pa pale avè l? M te rele l avan yè, li te di m n ap rankontre li pa t janm. Bon, li pa di m anyen non. Ok. Ou pa pale avè l menm? Wi, nou pale souvan. Mwen lè w wè l di m mande pou li. E m anvi wè l, ou konprann? Wi, ok. Dakò? An palan de sa, mwen te wè sa deja, m wè nou ansanm tout tan. Sa ye yo menm? Zanmi w, kouzin ou, sè w, kisa li ye? Sè m. Sè w? M ap kite nou la wi. Ok. M ap kite nou la. Ah monchè, ou pa bezwen ale. M ale, m ale. Li te gentan di w sa k t ap regle. M ap kite nou la. M ap tann lakay la. Fèmen zye w nou fè yon ti sipriz. Pa ouvè zye w non. Pa ouvè zye w non. Te manke m anpil, cheri. Se vre? Ou pa di m non. Sa w regle pandan semèn nan? Ou konnen m la sèlman konsa avè w. Epi manmi ap ban m pwoblèm tou, m pa ka sòti tou sa. E m pa wè w la? Ou konnen, m vini ansanm avè l. M pa konnen sa, m prèske pa konn sa m fè. Ou pa pale avè l, li pa vle fè menaj li Non sèlman sa, bon moman m al lakay la, li nan travay epi lè li vin sot travay m nan lari, sa prèske nou pa wè kò nou. Vin gen yon pwoblèm la, m vrèman pa konn sa m fè, m pa santi m ka ret lakay la tande a vrèman ap ban m pwoblèm cheri. Bon, nou pale pou pale avè l pou kalme li. Mwen m eseye fè sa kanmenm. O si w antre ta tou. Non sèlman antre ta. Lè l al travay tou, m desann lakay la. Chak fwa m gade w, m santi se kòmsi mwen renmen w plis. Se pa M ta swete m kontinye konsa, pou pa chanje. On lè pou m pa parèt pi gran. M pa kwè sa chanje. M kwè menm si yo ta di w konsa, w ap toujou rete Se yon bagay ki verite paske pi sa pral jwe sou bèl fi, yon bèl fi. M pa kwè rete kote yo konnen fò pale. Konnen lè fin lè a pa anpil yo konnen fò pale. Se kòm sa pral. N ap kontan, w ap kontan. Oh, bonjou, kòman nou ye la? Hola, Yo m pa wè. Sa pase la menm? Kòman sa, sa va wi? Ah, mwen m pou mwen m di konsa ke ti mesye sa yo tout semèn yo. Sa k rive? Sa k pase? Se menm bagay la yo ye. Sa k pase la menm? Sa w gen la? Nan kwè sa m ap di w la m pa ka di w byen paske m pa konnen si sa fèt ou mal. Pale, wi. Ou konn sa k pase la lakay ou m ta prale la. Ou konnen ki nèg yo te rankontre anba yo a, ou konnen ki nèg yo pa t ap fè. M pa t menm kwè se nou menm non. M t ap pale nan telefòn avèk yon kouzin mwen. Kiyès mwen kwè k ap pale avèk yon lòt fanm nimewo telefòn li? Mesye a? Kiyès ankò? E pa sa k di renmen w nan? Sa k te di l li te renmen m nan? Se sa k te gen figi bouboun nan. Kan mwen konekte avèk yon ti fanm ou menm. Sa m t ap manke pran m tòde l konsa w menm. Mwen menm te fanm nan pa ka gen pou nou kraze mesye a la wi. Ba nou sèl kalòt m pa ka kriye di paske l merite l. Kalòt menm? Tout sa nou li te konn di m, li te konn di m li te renmen m, li p ap janm pale avèk lòt fanm ke ansou mwen ou menm. Pa fè w fè m mal menm. Gade kòman se byen renmen l. M pa ka kriye di li te renmen m, li te renmen m. Pou sa l fè m nan, m p ap padone li menm. Wè non, fòk ou pale avè l pou konn sa k pase, ou pa konn ki jan de moun fi a ye tou, ou pa konn nan ki pal ki vwazen li avèk fi a. Non, pandan l te gentan fè m pwomès la, l te gentan di m li pa t ap pale avèk pyès moun nan. Men ou pa konn ak ki jan de fi ke l t ap pale a. Mwen te wè fi a avèk yon ti bout tèt. Pandan imajine w si l pa t wè enteresan nan fi a, ki jan l t ap fè kanpe pale ansanm avè l. Ou konnen m jalou fi a. Sista, kalme w, pa wè. Sa l fè m Dadou m p ap padone l Dadou. Li fè m mal, li fè m mal. Pale avè l pou konnen, pa l yon dezyèm chans pou konn sa k pase, pou konn sa fi a ye pou li, se pa kèk zanmi nou va konn sa. Bon, ki esplikasyon l pral ban mwen la, kounye a? Non, jis pou fè moun nan bay moun nimewo telefòn konsa, pa sipoze aji konsa. Fò w konn ki jan de moun fi a ye anvan. Non, nan aprè, èske m konn ki pawòl yo pale? Ki pawòl yo pale? Ba mwen, nou prale, ann ale, ann al lakay la.